Kreyòl se lang pa nou ayisyen. Kreyòl se idantite nou ayisyen. Nan bi pou fè pwomosyon lang kreyòl la, Ayiti ann avan e CICI Media Group ap prezante premye konkou disètasyon an kreyòl nan lakou Pòdepè. Jou k ap 23 jen 2019 la, se ap final la. Animasyon mizikal dirèkteman de lakou Pòtoprens, atis Black Ox. Sakad Vatican e Princess Dini, DJ Tidor, se pral gwo koze nan lakou Pòdepè. Konkou disètasyon lang kreyòl la, òganize pa Patrick Cynthia, se te bi li pou li pwomote lang kreyòl la. Moun ki genyen konkou disètasyon nan lang kreyòl sa ap resevwa anpil pri, laptòp, televizyon, telefòn selilè. Gwo wonmble kiltirèl sa ap fèt jou k ap 23 jen 2019 la nan kolèj miks Leslie Docteur, 33 ri Benito Sylvain. Envite espesyal, Patrick Cynthia.